Mesye dam, mwen salye nou e mwen espere ke videyo sa nou pral gade a, li pa fè okenn lòt efè sou nou. E avan m ale lwen, mwen gen yon sitwayen ansanm avèk nou ki se Licenè. Licenè ki jwe ansanm avèk non sa nan TTLK, nan Revè Lavi, ansanm avèk yon non ki se Gens. Gens se youn nan moun ki la pou toujou ap bay moun konsèy, e konsèy li pa lòt ke se pale avèk moun pou vini swa a la repantans oubyen pou sèvi Bondye. Se sa misye la pou l fè nan feyiton sa ki se Revè Lavi. M panse m pral fè Gens prezante l pou l di kiyès li ye anplis. Mwen menm nou deja konnen deja ki se Elize 12, non sa ke manman nou avèk papa nou ba nou, men avèk non ke nou jwe ki se Lèmisan, Lèmisan ke w te konnen sou non sa ki se Lèmisan kou bezwen lakay, Lèmisan kou bezwen lakay, e ki kite Ayiti ki vin fonksyone yon lòt kote, men jodi a k ap viv nan yon lòt peyi, ki gen yon pakèt lòt bagay ke li menm pèsonèlman li kontinye ap fè, dakò, pou pèmèt ansanm avèk anbyans, menm anbyans ke nou te gen Ayiti a, pou kontinye ansanm avèk pwojè sa. Licenè, ou gen lapawòl. Mesye dam, bonjou, bonswa, mwen salye nou. Menm jan ke konfrè m nan sot di nou, non pa m se Sen Lwi Licenè, se non sa ke manman m ak papa m te ban mwen. Men aparisyon mwen nan Revè Lavi ke mwen rejwenn avèk konfrè nou ke n konnen deja, ki se 12 Elize, non atis li ki se Lemisan. Donk, m panse ke nou genyen plizyè epizòd ke nou gentan pran ansanm ak li, ke se yon gwo tonton atis ke nou konnen, e nou konnen kisa l fè deja. Mwen kontan ke mwen pa an Ayiti, mwen twouve m nan yon peyi ke nou vin jwenn ansanm, ke mwen menm m ap kontinye travay ak li, anba li, pou nou vrèman bay piblik lan sa ke y ap tann, satisfaksyon y ap bezwen de nou. Ok, byen. M pa pase la pou m di nou twò gran choz. Nou an reta de epizòd yo ke n ta dwe lage, ki se trèzyèm epizòd nan Revè Lavi, men jiskaprezan gen ti difikilte ki pèmèt ke nou pa kapab lage epizòd yo a tan. Rezon an senp. Nou konnen lè n t ap viv Ayiti, fonksyonman Ayiti avèk nivo lòt peyi yo pa menm. Lè w nan peyi etranje, ou gen pou devwa pou travay chak jou. Ou gen randevou pou travay tout tan. Kidonk, menm jan w te kapab gen tout pil tan w Ayiti, ou ka fè nenpòt bagay, men lè w nan peyi etranje, ou pa ka fè menm bagay la. Ou gen bil pou peye, ou gen yon pakèt bagay pou fè. Ebyen, chak moun k ap viv avè w, oubyen chak moun k ap fonksyone avèk ou, yo tout tou, yo gen aktivite pa yo. Sa pèmèt, lè pou jwenn moun nan pou l al pran imaj pou ou, li fò e difisil. E mentnan, vin gen yon lòt bagay k ap fè aktyalite nan moman sa a, ki se pran wout. Pran wout la pa lòt kote, ki se pran wout pou ale Meksik. Si pou n pran wout pou n ale Meksik, kidonk, moun ke n te gen nan mitan nou, anpil ladan yo pran wout la. Kidonk, nou gen yon istwa ki kòmanse ansanm avèk yo. Si istwa a kòmanse ansanm avèk yo, nou pa ka pran nenpòt moun pou n foure anndan istwa la. Kidonk, sa vin pèmèt ke nou pa ka fè pwolonjman jan ke n ta dwe lage epizòd yo ansanm avèk moun ke n te dwe kòmanse, moun nou te kòmanse yo. Sa vin pèmèt gen ti difikilte, sa pral pèmèt ansanm avèk istwa ki yon ti kras chavire. Paske nan istwa nou te gen de gwoup fanmi, yon fanmi ki gen posiblite pou l fonksyone e yon lòt fanmi ki pa gen posiblite pou li fonksyone. E toulède fanmi sa yo, m ka di w an majè pati toulède gaye, kidonk tout nèt pran wout la pou fè lòt wout ke mwen pa site a, kòm m te deja site l. Sè ke wout Meksik la, se wout ke nou konnen tout moun nan moman an ap pran. Kidonk, depi w Brezil, pa rapò avèk fonksyonman Brezil aktyèlman, bagay yo vrèman difisil, tout bagay nan mache a nèt ap monte, e yo pa peye w kòb ase pou ta reponn ansanm avèk bezwen yo, ebyen sa vin pèmèt ansanm avèk tout moun k ap fonksyone konsa, yo di Brezil pa pou yo ankò, yo oblije pran wout pou y ale Meksik. Sa vin pèmèt ke moun ke nou te genyen yo, anpil ladan yo pran wout la, sa vin fè ke feyiton an pa kapab kontinye nan menm fason ke l te dwe kontinye a. Kidonk, feyiton an ap kontinye, men istwa la ap diferan pa rapò avèk kote ke n te dwe rive avè l la. Se pou rezon sa n pa vle pran twòp tan pou n di nou mèt tann, nou mèt tann, chak fwa pou m lage epizòd pou m ap di pran ti pasyans, pran ti pasyans. Ebyen nan ka sa m oblije fè ti videyo sa. se jis pou n kapab mobilize nou plis, pandan ke n ap mobilize pou n kontinye pran imaj, pou n kapab chanje istwa la, pou n vire l kote pou n vire l la, men se toujou sou menm istwa ki se revè lavi. M pa konnen si w gen yon lòt pawòl ke w t ap di ansanm avèk piblik la. Bon, sa ke mwen ka ajoute avèk tout sa ke DG a deja di, li gen volonte. Li vle. Men majorite moun ki t ap jwe yo, jan l di deja a, piyorite yo se te pran wout lan. Bon, nou pa ka oblije di non paske yo, jan de travay isi, li pa reponn a bezwen yo, yo oblije vle ale avanse e nou menm nou pa t ka oblije avanse ak yo, ak desizyon pa yo an. Nou oblije nou menm istwa li menm jan ke nou te konnen l lan, li vrèman pran yon lòt faz, n ap chanje istwa, men avèk menm gen nan atis yo ki toujou la, n ap fè kontinite, nou panse ke ou p ap egrèt pou kontinye al wè pi bèl pwojè ki genyen andedan menm aktè sa ke ou t ap gade an, avè menm rès moun ki rete ansanm ak li yo. Bon, m panse frè a gentan di tout sa pou l te di yo, mwen menm m ap fini ansanm avèk nou la. Revè lavi l ap kontinye, men n ap pran ti pasyans, an menm tan n ap prepare sou lòt pwojè ke nou genyen. Dakò? Revè lavi a l ap kontinye, men pa sou menm baz ke n te konnen ki se te istwa de fanmi, yon fanmi ki te gen posiblite pou l fonksyone, e yon lòt fanmi ki pa t gen posiblite pou l fonksyone, e bagay yo pa t pi bon pou li, e lòt fanmi ki pa t gen mwayen an, yo ta pral vin montre kounye a se fanmi sa a ki gen mwayen, men malerezman se pa konsa ke istwa la fini, men n ap fini l kanmenm. Se toujou menm istwa, Revè lavi. Revè lavi l ap kontinye, men pran ti pasyans pou nou, pandan n ap mobilize pou n ka kontinye pran imaj, pou n kapab travay pou nou. Mèsi, ke m konnen videyo sa a, a nenpòt kèl enstan ke nou pral gade l la, n ap satisfè kanmenm ansanm avèk pawòl ke nou di yo. Men, rès ki rete yo, n ap kontinye travay pou ou. Dakò? Epi, n ap salye kameramann nan ki dèyè a, ki se Farah, matant Choulout, moun ki fèk parèt nan Revè Lavi. Li te matant Choulout, men malerezman, matant Choulout jwenn li, se vre, men li p ap ka rejwi ansanm avèk Choulout paske Sa Choulout fè? Li pran wout la. Ok, mèsi. Se te Gens, Revè Lavi. Tchao.